WhatsApp p ap fonksyone sou iPhone sa yo apati me 2025. Si w gen yon ansyen iPhone, mwen gen move nouvèl pou ou. WhatsApp p ap fonksyone sou kèk modèl apati me 2025. Ou vle konnen si telefòn ou an ladan l, rete jouk nan fen videyo a pou w ka jwenn plis detay. Poukisa WhatsApp p ap fonksyone sou kèk modèl iPhone? WhatsApp toujou ap mete ajou sekirite li ak fonksyon li yo. Kòm rezilta, kèk ansyen aparèy p ap kapab kontinye fonksyone. Nan ka sa a, iPhone ki afekte yo pa ka mete ajou ak yon nouvo vèsyon iOS ki pi resan. Se sa k fè WhatsApp p ap ka kontinye fonksyone sou yo. iPhone ki p ap ka itilize WhatsApp ankò yo se iPhone 5S, iPhone 6 e iPhone 6 Plus. Telefòn sa yo pa kapab mete ajou pi lwen pase iOS 12, epi WhatsApp kounye a egzije omwen iOS 15.1 pou l ka fonksyone. Si w gen youn nan modèl sa yo epi w konte sou WhatsApp, sèl solisyon an se achte yon nouvo iPhone oubyen yon lòt mak telefòn. Ou pa oblije pran dènye modèl la, men li dwe konpatib ak iOS 15.1 oswa pi wo tankou iPhone 7, 7 oswa nenpòt lòt modèl ki vini apre li. Kidonk, si w gen yon iPhone 5S, 6 oswa 6 Plus, panse pou mete l ajou telefòn ou an avan me 2025. Mèsi, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne ak like pou plis nouvèl.